ou pa ka fè transfè pou kont ou, pou Etazini pou pa ka fè transfè pou kont ou sou telefòn ou? Ebyen, nan videyo sa nou pral wè ansanm kòman etap yo ye gras avèk sit Cam Transfer. Byenveni sou chèn nan yon lòt fwa ankò pou yon nouvèl videyo. Nan videyo sa nou pral wè kòman moun ki espesyalman Etazini kapab itilize aplikasyon Cam Transfer lan ou di mwens sit web li an pandan w lakay ou san w pa menm bezwen deplase. Ou kapab voye lajan bay moun, ou kapab voye pwodui tou bay moun an Ayiti. An nou gade kòman sa ye, reste jiska la fen videyo sa, paske gras avèk videyo sa ou pral wè kèk enpòtans ki genyen lè ou itilize sit Cam nan. Kòman ou fè jwenn li? M panse se sou Google ou tape epi ou antre. An nou gade etap pa etap, paske si ou pa gade videyo a, ou pap kapab fè transfè a sou Cam, sou sit lan. Donk, premyeman, w ap wè peyi Etazini, w ap wè drapo peyi Etazini an, e sa vle di se pou Etazini sèlman, fòk ou Etazini prensipalman pou itilize l pou le moman. Donk, e pou Western Union nan se diferan, men Cam Transfer li mande w pou Etazini sèlman pou itilize sit li an. Donk, an nou gade ansanm ki peyi ou kapab voye lajan oubyen pwodui alimantè. W ap klike sou seleksyone. Epi w ap wè lis peyi yo ou kapab voye lajan e pwodui alimantè: Bahamas, nan peyi Kanada, nan peyi Sendomeng. Ou kapab voye Ayiti, ou kapab voye Turks and Caicos, e ou kapab voye Etazini an tou. Padon, Etazini, ou kapab transfere lajan pou moun Etazini. E nan, gras avèk Cam Transfer san ou pa bezwen soti lakay ou. Donk, zanmi m, reste jiska la fen videyo la, ou kapab wè e money transfer e genyen product transfer osi. Donk, si ou ta klike nan pwodui transfer yo, e ou kapab, l ap mande w pou anrejistre, pou antre konekte, pa bliye nou klike sou pwodui transfer, ki sa app lan l ap bay. Donk, se sa ki enpòtan pou gade. Gade videyo sa, paske si ou pa gade l, ou p ap finalman konprann. Èske l ap bay aksè pou pwodui transfer an? Donk, an nou gade ansanm. Donk, n ap klike la, nou klike pou pwodui transfer a sou app lan. Jiska prezan, anyen pa mache. An nou gade sou e money transfer, si w ap transfere lajan. On ti bak, epi n ap pral tounen nan money transfer la. N ap klike sou li, epi lè n fin klike, n ap espere paj lan li ouvri. La, li pote nou dirèkteman nan Etazini, epi e nou genyen lòt peyi. N ap seleksyone peyi an, pa egzanp, nou di n ap voye l pou Ayiti. N ap voye l an Ayiti, an dola. Donk, n ap klike sou dola, n ap mete l sou. N ap wè li ouvri. Jiska prezan sou sit lan oubyen app lan, e yo pa fasilite ou voye pwodui. Donk, sèlman y ap travay sou sit lan pou yo kapab fasilite sa. Donk, yo kapab voye lajan. Pa egzanp, si w ap voye 20 dola minimòm, transfè tou retire dola 50 Ayiti ap pran an. Donk, nou konnen chak transfè yo, Ayiti, Leta. Men depi w antre sou Cam Transfer, li tou retire dola 50. 498 dola 50, w ap wè li ye rezon an, paske Cam Transfer tou retire dola 50 Ayiti an. Donk, lè n klike, lè n rive isit lan, lajan ap soti Etazini, li pral Ayiti. Donk, epi yo kapab rantre kèk enfòmasyon sou kat la. Donk, kat ou, se debi kat w ap peye transfè lan. Donk, w ap klike e w ap kontinye. Sa vle di, li se yon bagay ki senp, se yon bagay ki fasil. E lè w fin mete montan an, ou vin genyen kantite moun nan ap jwenn. La yo di w seleksyone pèyman, metòd w ap itilize pou peye Cam Transfer kòb lan. E si se debi kat, ou kapab seleksyone debi kat, e donk kat debi ou. Epi se debi kat la menm, yo plis ankouraje w. Donk, epi ou kapab wè enfòmasyon 500 dola plis tranzaksyon fri an, frè pou voye 500 dola, l ap pran sèlman 11 dola 99, sa vle di 12 dola. Donk, se pa move. Epi la, total amount lan, se 511 dola 99, pratikman 512 dola. Moun Ayiti an, li pral sa ka 498 dola 50, paske Ayiti ap pran 1 dola 50 sou transfè lan. Donk, fè tou retire l, se sa k fè nou wè li parèt konsa. Ok, la si nou ta klike sou kontinye, la lè nou klike sou kontinye, kisa nou pral wè ki fè aparisyon? La l mande email, nou te tou gen la, nou kolekte l epi nou rantre. Donk lè nou rantre konsa, nou pral espere ke paj lan li ouvri. Donk reste jiska lafen videyo sa, pa neglije kite yon like anba videyo a pou ankouraje travay lan, abòne tou avèk chèn nan si w apèn tonbe sou li. Non pa m se Jean Philippe. Donk epi lè w rive la zanmi m, e ou pral genyen pou jwenn nimewo transfè lan, enfòmasyon sou transfè lan, donk tout ti detay. Avan nou fè w wè nimewo transfè lan, e nou n ap fè yon ti bak pou nou kapab fè presize kèk detay ki pli enpòtan lè w ap fè transfè la. Ok, lè w rive la, ou kapab seleksyone peso dominiken, ou kapab seleksyone dola ameriken pou Sendomeng. Konsa tou, si se yon goud ou vle pou moun Ayiti an resevwa l, ou kapab seleksyone goud ayisyen. Lè sa a, transfè lan l ap vin vire yon goud ayisyen e byen fasil. Moun Ayiti an l ap kapab resevwa lajan san twòp konplikasyon. Fè m pou kont mwen. M pa bay moun regle anyen pou mwen nan kesyon fè transfè. An nou gade kòman sa fèt. Epi, ou menm, w ap finalman ka fè transfè w pou kont ou gras avèk sit oubyen app Western Union nan. An nou gade videyo sa jiska lafen, byenveni sou chèn nan. Pa bliye, pa bliye si w renmen travay la e di nou sa nan kòmantè lan e kite yon like anba videyo sa si w apèn tonbe. Donk, la ou kapab wè meni an, kòman ou kapab voye lajan bay zanmi w, fanmi w, ou menm ki Etazini, ou menm ki Brezil, ou menm ki Chili, ou menm ki nenpòt peyi Kanada. Donk, ou kapab fè transfè w pou kont ou. An nou gade kòman Western Union fasilite e tout moun voye lajan e bay nenpòt moun nan mond lan. Non pa m se Jean Philippe. Premye bagay ke w ap fè, w ap ouvri aplikasyon an epi pou w kapab rantre. Aplikasyon an, e nou panse se yon aplikasyon ki vrèman fyab, ou pa bezwen gen okenn dout de kòman pou voye lajan e w ap jwenn lyen e pou aplikasyon an pi devan nan videyo a. Reste jiska lafen videyo a. Donk, an nou gade, n ap klike epi n ap klike, n ap anvwaye lajan paske apre ou fin ouvri, e sa se meni. Meni an, si ou vle, ou kapab jwenn enfòmasyon sou aplikasyon an oubyen sou sit lan. Kòman ou kapab fè transfè a pou kont ou. E nou gen pa mal de tan depi ke nou pa bay pèsòn fè transfè pou nou ak telefòn nou, san nou pa sòti nan kay, lakay la, nou fè transfè nou byen fasil. An nou gade kòman sa ye, ou klike sou send money, paske se lajan w ap voye. Si se resevwa w t ap resevwa, w t ap klike nan dezyèm pati an. Donk, si se lajan w ap voye, w ap klike nan premye pati an. Si se resevwa w vle resevwa lajan an, ki se pick up cash, donk w ap klike nan pati pick up cash. An nou klike pou nou kapab voye lajan. Envoyer de l'argent. Ok, otomatikman ou klike, ou jwenn li sou Ayiti, rezon paske nou te anrejistre kòm etan ayisyen, epi donk tout transfè nou, majorite nou fè yo pou Ayiti. Nou konn fè pou Meksik tou, e nou konn fè pou Sendomeng. Sa vle di ou ka fè, ou ka voye lajan nan nenpòt peyi gras avèk app Western Union nan. E se sa k fè nou kontan pou nou fè videyo pou nou montre w kòman pou fè sa. Donk nou kite l sou Ayiti paske se sou Ayiti ke n ap voye lajan. Men si se pa t sou Ayiti, nou t ap klike sou drapo a pou nou chanje peyi a. Donk tout peyi yo, e m panse se vrèman fasil pou ou menm ou ka itilize app la. N ap kite l sou Ayiti paske se Ayiti n ap voye 550 real brezilyen. Donk, videyo sa l ap anrejistre nan peyi Brezil, se yon fason pou nou di w ou menm ki Etazini tou, ou kapab fè l menm jan. Donk, lè w klike, ou bay yon klik agoch e nan pati HTG a. Donk, se sa w ap jwenn ki parèt. E la yo di w e pou w wè kantite lajan an nan pati ble an, e fòk ou chwazi yonn nan opsyon sa yo, asavwa Cash Pickup oubyen Wallet Mobile. Donk la yo di how will you receive get it? Kòman w ta renmen pou moun ke w ap voye lajan bay lan resevwa lajan an. Donk wallet mobile yo, e pati sa ki si agoch lan, lè w seleksyone l, se kòmsi ou di w ap voye yon moncash bay zanmi an, bay fanmi an, oubyen w ap voye lajan cash. Sa yo se wallet mobile. Pa lapèn si w ta fè yon transfè ou pou epi moun ki Ayiti an, se nan biwo Western Union ou voye l al pran lajan an, pa seleksyone pati sa. Donk si se nan biwo Western Union pou moun nan pase al pran lajan an, pa seleksyone pati sa. E nou toujou di sa nan tout videyo, pa seleksyone pati sa pou le moman. E seleksyone premye pati an pito, ki se cash pickup. La, se nan biwo Western Union moun nan l ap pase chache lajan lè ou seleksyone cash pickup la. Se pati sa pou seleksyone, si w vle moun nan pase chache lajan, moun Ayiti an pase chache lajan nan biwo Western Union. Donk, gade byen videyo sa avèk swen pou kapab pa tonbe nan konfizyon. Donk, lè w seleksyone isit lan, e se ke ou di moun nan pral dèyè lajan, moun nan sipoze pase nan yon biwo pou l al pran lajan. Men si se lòt pati an, se te moncash ke ou ta pral debouche avèk moncash oubyen lajan cash, ki se de pwogram menm jan. E la yo mande w, how will you pay? Kòman w ap peye transfè sa? Sa vle di si w ap fè transfè a sou Western Union, men fòk ou gen yon mwayen pou peye Western Union kòb lan pou l ka libere l pou moun Ayiti an. Donk, yo di w la pay in cash. Ou kapab pase nan pati sa, si se sa ou chwazi, ou di w ap pase nan yon biwo Western Union nan peyi ke ou ye a. Si se Brezil ou ye, lè w fin fè transfè, w ap pase nan biwo Western Union Brezil, nan yonn nan biwo ki pi pre ou pou w ka peye l. Men, dezyèm pati an di, ou pa bezwen soti lakay ou al nan fil e pou w al jis nan yon biwo Western Union pou w fin fè transfè la, voye lajan an pa Pix oubyen pa bank, pa transfè bankè. Donk sa li vrèman fasil. Ebyen si w ap fè transfè la, ou pa bezwen soti lakay ou, se metòd sa pou chwazi, pa chwazi metòd sa. Byenke nou wè metòd sa, ou p ap soti lakay ou epi l gratis, w ap voye lajan an san pwoblèm, ebyen seleksyone l. Donk pa seleksyone premye metòd lan, paske l ap mande w pou pase pote lajan nan biwo Western Union ki pi pre w lan. Sa li pa li pa vrèman bon paske si w ap fè yon transfè lakay ou, ou p ap soti, ou pa ka nan al pote lajan nan biwo. Donk, n ap klike sou, lè w fin seleksyone pati pou di w ap peye lajan pa Pix oubyen pa transfè bankè lan, w ap klike sou Next. Next lan pou nou kapab kontinye. Avan menm ou klike sou Next lan, ou wè montan an. Ban n pale de montan avan menm. Ou wè montan an. Donk la a, anba a la, yo moutre w yon reyal brezilyen. E se, oubyen si se an dola l te ye, tout ap wè konbyen dola, dola, kòm dola pa chanje. E n ap wè e kantite lajan Western Union mande pou peye pou frè transfè a ki se sèlman 15 reyal. Donk, e moun Ayiti an l ap jwenn 11 355 goud. E pi devan n ap wè kantite a an dola. N ap klike sou Next, epi pou nou kapab fè swit yo. La, li mande pou rantre modpas kont Western Union ou an. E otomatikman ou antre modpas lan. Epi w ap finalman espere paj lan li ouvri. Sa a se yon videyo ki enpòtan, yon videyo ki vrèman itil kominote a. W ap ekri non moun w ap voye transfè lan, w ap klike nan Add a new receiver, e ekri non moun nan, e non moun nan w ap ekri l. Lè w fin ekri non moun nan, w ap kapab voye transfè a. Ok, Telia American. Ok, la ou rive nan pati sa. Nou prale nan pati sa yo ki opsyonèl la. Nou menm pa abitid, nou pa renmen mete yo. Donk, e pouvi ke nou pa mete yo, n ap avanse la, sa yo paske yo opsyonèl. Si yo opsyonèl, ou pa gen obligasyon, men ou ka mete yo si ou vle. Tankou si non moun nan genyen, email moun nan, vil moun nan ye, epi nimewo telefòn moun nan. Tout sa yo, yo opsyonèl, se pou rezon sa menm, nou pa gen abitid ekri yo. Men sa, pati sa li obligatwa pou di additional information. Donk, lè w klike isit lan pou ka chwazi rezon ki fè w ap voye lajan. Donk, ou di si yon don, si se yon don, si se pou moun nan vwayaje, etc. Nou menm, nou kapab chwazi international travel pou nou kapab finalman kontinye transfè la. N ap klike sou add. Apre nou fin klike sou add, n ap espere paj la li ouvri. N ap espere ke paj la li ouvri. Otomatikman nou ouvri la, nou genyen montan 550 riyais lan, e ki Western Union li ou peye l sèlman 15 riyal pou transfè lan, epi pou enpo leta peyi ou ye a, peyi Brezil prensipalman, paske videyo a ap fèt la, e l ap pran 6 riyal 5, epi transfè a ap vin an total de 571 riyal 5, e ki egal avèk 11 355 goud, e ki an dola li egal avèk 87 dola. Donk, n ap klike sou OK pou nou di nou aksepte tèm e kondisyon yo, epi n ap klike sou Send. Otomatikman, ou klike sou Send epi ou klike sou Finish Transfer. La, ou pral abouti avèk nimewo transfè la pi devan, apre ke Western Union ba w tout enfòmasyon posib yo pou kapab voye lajan. La, l montre w chave Pix li, si ou vle voye l pa Pix ba li. Epi, li ba ou when paying with the bank transfer, si ou ta vle peye avèk kont bank ou. Donk, w ap klike, w ap jwenn enfòmasyon yo, amount, beneficiary, bank, branch, bank account number, w ap jwenn tout sa yo, epi ou jwenn CNPJ e Western Union pou kapab kontinye. La, w ap view receipt. La, n ap klike sou isit lan pou nou kapab wè nimewo pou resevwa. La, nou jwenn nimewo transfè lan, ki se MTCH lan, e 446, e 2 31, epi 13 77. Donk, la, ou jwenn tout detay yo, epi si w vle, ou ka start a new transfer. Donk, se te yon plezi, nou te kontan pou nou te fè videyo sa, e m kwè ke ou menm, e si ou vle, depi ou peye transfè sa la, epi nan kèlke minit, transfè la disponib, paske Western Union ap ekri w yon email pou l di w transfè lan li disponib. Si l pa ekri, si w pa vle, si w pa tann, si w pa pase pa email lan tou, ou kapab klike nan meni an la, epi w ale nan pati track transfer lan. E, donk, sa se pou nimewo. Epi pou kapab wè enfòmasyon sou transfè lan, historique de préférence. Ou prale nan history, epi w ap klike sou history e ou pral jwenn transfè sa ki an atant. Donk, transfè ki an atant, transfè ki, ok, la w ap jwenn Telia Americana, epi ki an atant. Donk, si moun nan te resevwa l tout, ap wè li complete. Donk, se konsa, tout sa yo se transfè ki fèt. Se te yon plezi, nou espere ke nou wè w nan yon lòt videyo. Bye bye tout moun. Ciao.